Era un burro. Vente, vente. Gracias. Kijan w ye? Konnen m la m pa fè fri wi. Hey, poze, m pa janm gen kontwòl ou. Konnen m toujou la e ou menm m pa gen kontwòl. M pa gen kontwòl ou. Sa k regle menm? M pa gen kontwòl ou menm, m pa janm wè w. Hein? Ou konnen m la m poze m pa fè bri e ou menm kijan w ye? Ti mesye dam yo kòman yo ye? Yo byen? Ti mesye dam sa yo pitit, ou pa konnen m pa gen pitit. Ye mize m ye w ap pale? Wi m konnen ou plen timoun, ti nyès, bagay sa yo menm. Ah yo anfòm. Antouka w ap ban m marenn ou. Ou toujou bezwen marenn. Oh oh, ou pa konnen sa k ap mache pitit. Anben fòk ou kòmanse okipe m ban m bon ti ji. Oh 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 non, pa koulè ji a pou m ba ou l oh. Ebyen m swa. Jan m konnen w filouz. M konnen w se ou al bwè tout filouz. M p ap bwè. Antouka m konnen w. Ey, w ap byen pase la wi. Zanmi, dat m pa t wè w la, se yon bon bagay ou t ap regle. Epi m pa t vle bagay sa rive non. M pa konn kòman l fè rive. Hen hen, ou te pa vin mande di moun yo la pou pran men si wè m pran w. Chat, men m pa wè John mesye, sa k pase? Lè m rive lakay, fò m rive kote m wè misye pase. Misye pa rete anndan la, ni pa rete anndan la. Ban m tcheke l mwen, ban m rele l mwen. Kèt, telefòn nan pa sone. Sa k pase mesye? Ebyen fò m tcheke mwen lakay li petèt nan zòn nan la, ban m moute anlè a la m wè si m pa wè l. Paske si l pa ret bò isi a, fòk m pa ka di. An palan de sa, kiyès w ap viv pitit la? Mennaj ou, mari w, bouch ou? Ki mennaj mouche sa pitit? M nan a yon kouzin mwen m ap viv. Bon si w vle m ka mennen w lakay la. Oh, ebyen ann ale. Ann ale. Bon mwen wè jij nan manman visye. Ann ale. Tonton! Tonton! Gason! Vin pale w silvouplè. Lè w te kouche? E pran chèz la pou m fè yon ti bagay pou mwen. Men telefòn nan, men telefòn nan. Di m non neve, m pa ka pran kò. Kòman w santi kò a la? Trè byen pitit mwen, trè byen. Ap fè efò pitit. Se sa l ye. Konnen tonton m gon bagay m ap reflechi sou li la men m te vle di w li, kon nou fèk vin isi. Anfen di m non gason, m pale ak tonton w. Ou konnen bon m pa ta vle w fache pou sa m pral di w la. Non, si w ap di m yon bagay pitit gason m. M mèt di kounye a se ou menm ki pitit mwen la, se ou menm ki tout mwen, m pa gen moun la, si w di m yon bagay fò m ka eseye konprann ou tonton neve m, konprann. Tonton, sa m ap di w la tonton, avan yè, ou leve w soti san m pa konnen kote w fè. Bon, kote w fè tonton paske w fèk vin isi, di m kote w t ale tonton. Bon neve m pitit mwen, m pa ka ba w manti, paske pitit gason m ou ye. M soti lòtrejou vre, m soti, m pa t di w kote w ta ye paske w pa t la. M ale, m pran, m te pran telefòn ou ankò, ou te kite li anben, m pran telefòn ou an, m rele ti dam nan m t ap pale ansanm avè l, ou sonje m te gen ti pay kè a, m t ap pale ansanm avè l, epi a li di m pou m te vin lakay li. M ale, li di m prale men m konnen w ap gen pwoblèm paske. Bon, tonton, m pa gen pwoblèm ansanm avè w non, e tonton m ou ye, men gen kèk bagay w ap fè, m pa dakò. Ou te sipoze di m sa. Bon, mèt di w fanm isi tonton. Fanm isi, men kòman yo ye. Sitou si lò Kongo. Fanm isi, ou pa damou fanm isi Sendomeng, ou pa damou fanm isi. Damou fanm Sendomeng, se yon jou dja la se bòt ou. Se pa sa, yo ka fè w nenpòt aksyon. Tande, m pa di w pa zanmi ansanm avèk moun nan, pelo ou se gason, dja ou gen yon san k ap koule nan venn ou. Ou ka zanmi ansanm avè l, men pa damou tonton, pa leve w al ka, ah, yo konn gen mari, yo di yo pa gen mari. Tande, yo gen mari, yo di yo pa gen mari, wè. M pa konseye w fè sa ankò, sa pa t rete m byen, m t ap ba tèt mwen pwoblèm, paske m pa konn kote w fè, kwè m ta swete ou pa fè sa ankò. Di m, w ap toujou fè sa? Bon, se pa m ap pale avè w pa di m anyen. Di m non, ou fache pou sa? Bon pitit mwen, m te lwen pitit mwen. M te lwen, m bliye si w ap pale avè m pitit gason. Ah, fanm nan pran tèt ou? M te lwen, ou konnen. Ou konnen m pa kache di w, m te renmen fanm nan vre. M te renmen l. Men, m t ap tout sa w di m yo, m t ap fòse avè yo paske m sonje madanm nan m gen Ayiti avèk ti gason an. Yo gwo, li gwo ti gason e yon sèl la m genyen. Kounye a, jan m te vin rive kay fi a vre, neve m, m rive m wè fi a, m te renmen l vre, men m wè anpil bagay fi a genyen, m di èske e pou kont li li ye a, si l p ap viv a nèg, li di m non, li p ap viv a nèg, men m vin rive yon lè, fason m te panse fanm nan t ap viv avè m nan, m wè li konsa, konsa, konsa ansanm avè m, m pa t vle di w sa paske m konnen w pa t kontan, paske lè m t ale a m pa t di w m ta pral kay fanm nan. Men piske w vin sou sa avè m kounya la, m byen kontan, m tou pwofite w di sa, m p ap kontinye reve. Ok tonton, m ka pran w konsèy pase ou konnen w gen yon timoun Ayiti, ou gen madanm Ayiti, sitou nan moman la Ayiti pa ok. Bon, si w ka, si Bondye fè bagay yo bon pou w travay, so ou voye ede moun yo Ayiti pase si w vin ou pral pran yon fanmi isi, w ap bliye si w gen fanmi Ayiti. Pase w gen timoun Ayiti, ou gen madanm, ou gen lòt fanmi, si w lage kò w nan fanmi isi, Tout sa w fè nan bouda fanmi si w ap lage l, ou p ap janm reyalize anyen pou fanmi w, ni pou tèt ou tande byen. Bon, yon ti konsèy m ap ba ou, eseye pase yon trè sou bagay sa. Ou ka zanmi ak moun men w salye l bagay, men pa damou fanm Sendomeng. Pa damou, tande sa m di w. Bon, si w fache, ou mèt di m ou fache. Non neve m pa fache neve m. M pa fache. Men w konnen m kòmanse rive nan yon laj, fò m jwenn timoun ki pou ta fwote vye rad mwen pou mwen, pou ta fè ti moso manje pou mwen. Se mwen menm sèl, bon ou menm ou la, ou pa gen tan, ou pa chita, se ou k ap brase nan lari a, k ap chache ti manje a pou w ede m. Tonton ban m di, ban m di. Pou w ede m. Tande sa pou wè. Twò prese pa fè jou louvri. Tande! Rete tann, poze w fèk vini. Ou pa sipoze gentan anraje dè fanm konsa. Fanm p ap fini. Fanm p ap fini. Poze w epi w al kou jwenn koulè paw la rive dja tout bagay ok. Ya ou dakò? Sa w di m nan e vre wi neve m. E vre wi m ap panse yon bagay. M ap panse yon bagay neve m genlè ap rele manman pitit mwen Ayiti pou m pale ansanm avè l. Menm lè m poko ka rantre madanm nan, m ap rantre ti gason an lè l fini l a ede m. M a rantre madanm nan. L ap rete m pi byen. L ap rete m pi byen neve m. L ap rete m pi byen. Ok, pa gen pwoblèm. L ap rete m pi byen e sa m ap fè. E sa m ap fè gason m. Salut, mesdames. Misye gen anpil tan l ap chèche bò isi a, epi bò isi a li te bon m pa konn bò isi. Bon, men premye fwa m vin bò isi a. Ou pa gen foto? Bon, m konn gen foto la. Wè, men foto a. Yeah, ok. E zanmi w, kòman zanmi w ye? Yo byen, yo bon. E paspò? Ou rekonèt li? Estelle wi, oh! Di m non. Ou pa wè l ap pale avè w si w rekonèt ti gason an? Ah non, m pa rekonèt li non. Men w pa rekonèt li epi w ap dòmi sou telefòn nan konsa. M te lwen. Ou te lwen? Gade pou wè pi devan si w pa rekonèt li, m pa rekonèt li. M panse ou te oblije, jan ou t ap panse a, m panse se moun te konn sa wi. Non, m pa rekonèt li. Sa ou ka mache pi wo pou wè si w rekonèt li. Ebyen kòm yon pwochèn fwa n ap wè ankò. Ebyen ok. Mèsi. Ebyen ok ti cheri. Sa ye. Mwen, jan w ap dòmi sou bagay sa, m konnen w rekonèt ti gason an. avè l sou wout la, pandan m ap vin la, m tou vin lakay ou ansanm avè l. Men Filou, ta tiye linèt sa, nan jan ou anndan kay ou ye pitit, oh oh! Oh! Mwen depi lontan mwen renmen linèt. Men mezanmi, ou anndan kanal la ou pa kite linèt ou? Atye. Li pa vle moun wè zye l. Oh, ki bò sa? Mètdam ni mètdam konsa? Ou apa w gentan ap joure zanmi w. Oh, Estelle. Chanje. E konsa nou tou. Way, anpil chalè, kay nou fre wi medam. Oh, nou n ap fè efò, n ap fè efò. Efò n ap fè pitit. Bay limena nèt, kay bèl. Efò n ap fè. Wouyy, kounya m vin rekonèt kay ou, kounya e ou menm ki pou al rekonèt kay mwen. Wi, nenpòt lè m ka al lakay ou. Nenpòt lè a. M ap rele w epi m ap di w. Sa w di kouz, w ap akonpaye m pou m al lakay li a, al wè l? Wi kouz, nenpòt lè nou ka al lakay li, e li k pou di w ki jou pou n ale a. Apalan de sa, kiyès w ap viv cheri? Mwen menm pou kò mwen. Oh, l ap bon wi. Anpalan de sa, m byen kontan jodi a m rankontre avè w, plis m vin jwenn yon lòt zanmi ankò sou wout la. M pa pote non. Bon, m byen kontan. Genlè Bondye te fè m vin nan lari a m te ka kontan. Bon, pandan sa, ban m nimewo telefòn ou non. Lè m prale pou m ka rele w. 809 370 65 31. Kouz m ap vini, m pral mete. Pa mize non. M ale ti cheri. Pa mize non kouz, m ba w ti moto pa Non, m pa mize. Byen jere zanmi an mwen. Dakò cheri. Pa mize non kouz. Mezanmi, kot ti chanm pral la? Banm rive deyò a m wè si m al achte yon bagay deyò a non. Se mwen k ap vin dèyè bwa. Se mwen k ap vin dèyè bwa pou manman m. Bagay sa yo. Bwa sa yo bon wi. Bwa sa bon. Sa m ta fè ankò la? Sa m ta fè ankò? Ban m ale. Ban m sa m fè. Ban m ale. Ban m ale, paske m pa gen anyen pou m fè la. Oh, sa pa mango? Non men, m te bezwen de twa mango pou m pote lakay. Pou m pote mango sa yo lakay. M ap manje youn, m ap manje youn. Pòch mwen, kòman m ka mete l nan pòch mwen? M ap mete l nan men m pou l pa tonbe.